Salut zanmi m, kòman ou ye? Ebyen se mwen vin ba w anpil enfòmasyon sa k ap pase nan Brezil nan moman sa a zanmi m, de zafè e fè pitit ou vin Brezil lan. Zanmi m, zanmi m, bagay yo pa fasil ditou ditou non zanmi m. E m ap di w si w potko abòne a chanèl nou an, fè sa kounye a zanmi m, pa bliye abòne, toujou abòne e pataje videyo nou zanmi m. Mezanmi mwen vin pale w de yon konpayi k ap fè yon aksyon nan Brezil. Gade foto a byen, zanmi m. W ap wè l make Atenção Haitianos, w ap wè tout lòt ekriti yo pa fin parèt byen, zanmi m. Ou wè konpayi sa, zanmi m, li sitiye l nan São Paulo. Ebyen, zanmi m, konpayi sa a, li fè w konnen ke li kapab fè pitit ou antre Brezil san pwoblèm. E m ap di w zanmi m, ou menm k ap gad videyo sa, ou wè imaj la byen zanmi m, gade, pa pran nan kou sa silvouplè. Paske mwen vin avèti w pou pa pran nan kou sa. Paske konpayi sa zanmi m, se konpayi ki vle fè kòb avèk Ayisyen nan moman sa zanmi m. Ebyen zanmi m, mwen vin di w ke zanmi m, wè Antre pitit ou Brezil nan regwoupman familyal se pa yon bagay ki difisil zanmi m. Poukisa m di w sa? Pou w ka pa pran nan kou sa zanmi m, si w ta renmen rezoud pwoblèm sa, pale avè nou dirèkteman. Oubyen, si w ta renmen pase nan vwa legal pou gen viza nòmalman, m ap di w ke nèg ale nan katonyo e fè lèt ou nòmalman e voye l anbasad Brezil ki Ayiti a. Zanmi m, pwoblèm ou gentan rezoud deja. Paske, depi w gen pitit an Ayiti ou ta renmen antre l pou fè regwoupman familyal, Li pa difisil e li pap pran tan pou yo bay pitit ou viza an Ayiti. Ok zanmi m, mwen vin avèti w pou pa al pran nan pwoblèm sa, pou pa al tonbe nan tchouboum sa ke blan yo vle mete nou la. Paske blan yo vin aprann ke Ayisyen pa pè pou l depanse kèlkeswa lajan li ye a pou yo kapab rantre fanmi yo Brezil. Ebyen, yo vle pwofite nou pou kapab fè kòb sou tèt nou zanmi m. Zanmi m, Mwen avèti w e mwen moutre w imaj la byen, ou wè imaj la. Ebyen zanmi m m ap di w ke, zanmi m, e pou dèyè bagay sa, dèyè konpayi sa zanmi m, pa gen sèl blan ladan l non, m kwè gen ayisyen ladan l tou zanmi m. Paske se ayisyen pou endike yo, pou yo kapab fè aksyon sa yo zanmi m. Ebyen zanmi m m ap di w ke, pou ou menm k ap gade videyo sa, ou menm menm m ap pale avè w, zanmi m, ou gon sèl mòd, fin gad videyo m yo, 1 ouvri do w ale. E m ap di w sa ankò, Pa fè bagay sa zanmi m. Gade wap gad video yo, pataje l pou ayisyen, pou lòt ayisyen nou yo pa pran nan pa pran nan kou sa, pou kapab wè sa kap pase a. Ok zanmi m, ou toujou gen yon mòd gad video nou, gade video nou yo e ou vire do w ale. Sa pa fè sans zanmi m. Ou pa fè bon bagay. Lè w fè bon bagay se lè ou pran video w gade l epi ou ba nou yon like epi tou pataje l pou lòt ayisyen yo kapab wè sa kap pase nan moman sa zanmi m. Paske mwen menm mwen vin avèti w, se sa m la pou m fè. Tout sa kap pase nan peyi a, pou m di w men sa k ap pase zanmi m. Men ou menm, malè ou menm si w pa pataje videyo sa, ou kite lòt ayisyen yo al pran nan pwoblèm sa, al tonbe nan tchouboum sa zanmi m. Ou menm ki reskonsab, paske mwen menm mwen ba ou enfòmasyon an, se ou ki pa pataje pou lòt frè w yo ak sè w yo kapab wè sa k ap pase a. Ok zanmi m, zanmi m, m ap toujou di w ke si w ke w ta renmen fè fanmi w antre Brezil, m ap di w ke pa fè tèt cho. Pa okipe okenn ajans k ap di w ke bagay gentan ouvè tout bagay zanmi m. Pou le moman tout bagay bloke, anyen pa ouvè zanmi m. Ok zanmi m, zanmi m, lè tout bagay ouvè ankò, mwen menm, mwen menm m ap parèt pou m di w ke tout bagay refonksyone ankò, kounye a la tout ayisyen ka antre Brezil san viza. Ok zanmi m, paske bagay yo yon ti jan konplike nan moman sa zanmi m, pa okipe okenn raketè k ap vin di w ke yo kapab fè fanmi w antre rapid rapid pou ou nan moman sa. Ok zanmi m. Zanmi m, ou konnen nou deja, e pa bliye pou pa pèdi kontak avèk nou toujou abòne avèk chanèl nou yo paske se la ke nou pale avè w, e abòne, e si w potko, si w wè ou te gen yon zanmi w, yon fanmi w ki ta vle konnen, e ki ta vle gen kontak nou, se just ba li non chanèl nou an, oubyen e pataje yon videyo avè l pou l kapab wè sa k ap pase, pou l kapab tande sa k ap pase, e de zafè e Ayiti Brezil san viza zanmi m. Ok zanmi m, Zanmi m, mwen redi w sa deja. Atansyon pou pa pran nan kou sa e pa kite lòt frè nou yo pran nan kou sa. Mwen menm mwen pataje videyo a avè w, m ap di w ke ou menm k ap gade videyo nou an la, pran videyo sa, pataje l bay lòt ayisyen, pataje l sou Facebook, sou WhatsApp ou, pataje l sou tout gwoup ou gen sou WhatsApp, pataje l sou Messenger w, pou tout lòt ayisyen yo pa pran nan kou sa zanmi m. Ok zanmi m, paske nou pa gen kòb pou nou fè blan ap manje. Ou konprann? Nou pa gen kòb pou nou fè blan vin gra. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, mwen ba w tout enfòmasyon yo, m ap di w ke si w potko abòne, fè sa kounye a zanmi m. Ou fè sa pou mwen e pou kapab ede chanèl nou an avanse. Ok zanmi m, zanmi m, m ap di w sa, toujou rete branche pou kapab konprann tout sa k ap pase nan mond lan pou le moman. Ok zanmi m, rete branche e rete branche, rete konekte avè nou.